yon koze a pitit. Manmay di ke w t al dèyè fè kadejak sou li yè swa. Kadejak? Fò w ale wi ti pap. Salut tout le monde! Non m se Sheila Degrave. Bon, se avèk anpil kè kontan mwen aprann jan ke nou te apresye ti klip nan movie musical Madame ou Mademoiselle lan, sou-titre Ou Anraje Manman. Pou tout moun k ap rele m, ekri m, ki di m ke yo ta renmen wè film sa, li gen pou l parèt trè byento sou gran ekran. Tou feu, tou flam. M pral pou limena aswè a. M pral fè l konnen kiyès ki manman l. M ap pwofite fè nou konnen ke CD musical sa disponib deja. E youn nan kote ki sur nou kapab jwenn li, se sou cdbaby.com. CD Baby kontan. Just al sou sit lan, tape Sheila Degrave oubyen Madame ou Mademoiselle. CD sa ki se soundtrack movie an, gon pakèt bèl mizik sou li, e gon pakèt gwo atis ki patisipe ladan l. Jean Claude Eugène. Gad sa ou fè mwen pou jan m te fè w konfyans. Oh Bruno, sa w ap fè la? Mwen ba w. Mayer Morissette. Why do I have to choose between my wife and the love of my life? Stephie B. Mwen se yon jenn ti demwazèl kan fanm ki byen kanpe, ki bèl, ki damou mouche marye. Marjorie Renaud. Tande m tande, gen yon ti fanm ki vle pran mari m. Tande m tande, mwen poko vle kwè men se sa yo di m. Si l kwè l kapab, la vin twoke kòn avè m. Si. Ricardo Franck alyas Ti Plim. Doktè monchè, gade kijan figi w blèm. Pa kite fanm ba w pwoblèm. Fò w ka kontwole w vye frè m. He's a friend, not my man. He's a friend, then again, I want him to be more than a friend. Etc. Achte CD sa, konsa n ap ankouraje nou, sipòte nou nan reyalizasyon pwojè Madanm ou Madmwazèl lan. Konsa tou, n ap ogmante valè kiltirèl ti peyi nou an. E m konnen tout moun konn verite an. Ki verite sa a, madanm? Ki verite sa a? Ke se mache w ap mache achte gason? Anh! On ti kon la, ou genlè konnen m pa konn epi wèt ou w ap regle nan lari a? Ki bagay yo ye la? Ah, ou pa wè w ap mande m pou deyò a toujou? Sa k gen deyò a, ou gen yon bagay pou mwen? Ah, ou menm manmay sa w p ap chanje. Ah, pitit. Bon, se te tout yon plezi. Ankò yon fwa, m ap salye tout moun tout kote k ap gade m, k ap koute m. E m ap di nou tout mèsi pou gwo sipò sa ke nou ban mwen avèk tout ekip Madam ou Madmwazèl la. Si nou bezwen plis enfòmasyon, nou kapab ekri mwen sou sheiladegrave@gmail.com. À la prochaine, bye! Gad sa ou fè mwen, ou kraze yon alyans. Oh, pa di sa. Menm vag sou frè mwen, pou bay lanmoun yon chans. Ak lòt nèg, ou t ap rejwi, pandan mwen t ap travay di. Pou mwen, si m ta bati yon lòt vi. Cheri, ban m eksplike w. Ou anraje, manmay. Mwen di w anraje, w anraje, w anraje, manmay.